Bonjou ou bonswa jèn resan. Sa depan de lè moman w ap gade videyo sa. Jodi an, sa nou vin pot pou nou, nou vin pale w de eleksyon. E nou vin pale w tou de viza dominiken an. Ke nou konnen gen pakèt ayisyen ki gen pwoblèm avèk sa pou le moman k ap pale la. Viza dominiken an, ki gen ayisyen e ayisyèn ki bay 500, 450, 350, mwen menm gen moun pa m ki bay 350 dola. Men anojou la, yo pa ka jwenn bagay ki rele viza. Gen yon jounal Repiblik Dominikèn ki rele Listin Diario, li sòti yon jounal, li di w konsa ke nèg yo anba a, se yon pakèt lajan y ap fè sou Ayisyen yo, e malgre sa toujou yo pa ka jwenn viza. Mezanmi le pèp, mwen priye nou an gras. Ayisyen k ap gade m la, pa pote kole avèk bagay viza 500, 400 dola sa a. Paske nan sans sa a, li pap bon pou nou. Paske nèg yo se kòb y ap fè. Depi yo pale de Ayisyen, yo pale de Ayisyèn, yo konnen se yon nasyon ki gen kòb, k ap fè nenpòt bagay. Men kisa nou vle? Nou pa vle pou Ayisyen yo al pran nan tout bagay tèt chat sa yo. Lè w gade, ou moute sou rezo sosyo, kisa w ap gade? Nèg la ba w yon nimewo telefòn pou rele, pou fè kisa? Pou fè lajan. Yo pran nou pou egare. Alò pèp ayisyen, ann mete tèt nou ansanm. Ann nou fè yon peyi pou sa k ap pase a pou l pa ka pase mezanmi. Lajenès la. Aktyèlman kounye a se nou k pou pran peyi a. Aktyèlman kounye a se nou ki pou rezoud pwoblèm peyi Dayiti. An nou mete tout vye dirijan sa yo yon kote nou menm pou nou avanse avèk peyi a. Kòman w te ka konprann pou bay 400 dola, 500 dola ameriken pou yon viza? Epi w ap fè mwa, mwa edmi, 6 mwa, 4 mwa, 5 mwa, ou pa ka jwenn li. Sa se malonèt li ye. Sa se malonèt li ye. Alò mwen konsèy m pote pou nou jodi an, an nou pran kè. Ou pa janm konnen ki lè peyi a ap avanse. An nou pran ti pasyans pou afè viza a. Paske nou menm, nou bay kòb la pou nou jwenn viza a, men nou pa ka jwenn viza a. Nan chita n ap pran manti nan men moun yo. Nou ba yo kòb la pou yo ba nou viza, nou fè 5 mwa, 6 mwa, gen moun se sou 6 mwa yo jwenn viza. M gen prèv. Alò, ann met men ansanm pou sa pa ka rive, pou sa pa rive. Paske gen nan nou, se pa kòb la nou gen. E lè w rive nan Repiblik Dominikèn, pou bay 300 dola, se 15 mil epi pèso l ye. Pou jwenn, pou ka jwenn yon viza. E si w p ap travay, pou kisa w achte viza, w achte viza dirèkteman, se jis pou imigrasyon pa pran w. Pou w pa al pase mizè. Paske lè imigrasyon pran w, li voye w an Ayiti, e dirèkteman, jan w ye a konsa w pral, e fò w retounen, e lè w retounen w pral ba yon nèg 8 mil, 10 mil pou l mennen ramennen w vini. Anba mizè. Yon ti machin piti nèg ap mete 7, 8, 10 nèg ladan. Donk lajenès bagay sa yo fò nou pa pran ladan yo ankò. Fò nou pran sa an men. Fòk nou avanse. Paske lè nou bay kòb la, nou bay moun yo kòb la, alò sa fè nou mal. Men fò moun nan ka ba nou viza, paske nou fin bay moun nan kòb la nan kache nou ye. Gen moun ki bezwen viza a pou l wè, pou l al travay. Men l pa kapab. Paske kote moun nan ap travay la, yo mande l fò l gen viza. Pou moun nan al touche labank, fò l gen viza. Bank lan mande fò moun nan gen viza pou l ba moun nan tarjeta. Men si w pa gen viza, kòman bank la ap fè ba w l? Yo di w se de bagay, o ou gen viza, oubyen ou gen ti kanè ke imigrasyon yo ba w la. Men si w pa gen yonn ladan yo, sa w fè? Bon, m te vle fè yon ti pase sou sa, m te vle fè yon ti pale sou sa avèk nou. Dosye eleksyon. Sa n ap fè? N ap mande eleksyon lajenès oubyen nou p ap mande eleksyon? Èske n ap kite ansyen dirijan Ariel Henry, lòt nèg, m p ap lonmen non nèg yo, kraze peyi a, plis ke jan yo kraze l la? Sa se malonèt. Sa se malonèt. Yon prezidan prete sèman pou 5 an, nèg yo fè 5 an ap sabote prezidan an, kraze tout bagay prezidan an. Kounye a pa gen yon enstitisyon an Ayiti k ap mennen. Pa gen yon enstitisyon ki kan ki gen yon bagay l ap fè ki serye. Mwen menm kon m ap gade, nèg la ap di konsa ke m pral dcpj, m pral fè pote plent, m pral sesi, m pral sela. Sa se bobin paske pa gen lajistis an Ayiti. Alò nou panse si te gen lajistis an Ayiti, gen yon seri de nèg k ap moute sou radyo tout jounen, se sa yo t ap fè? Non, yo pa ta ka fè l. Alò lajenès, nou bezwen yon lòt peyi. Nou bezwen yon jou lè prezidan Salvador la moute nan yon entèvyou, se pou l pale de byen an Ayiti. Men li menm nèg yo k ap tande entèvyou a, pa ka di sa tou. Yo gen dwa pa tande espanyòl tou, yo gen dwa pa konn sa nèg la ap di a. Men sa se yon wont li ye pou nou. Malgre li menm nèg yo menm k ap dirije peyi a, yo pa gen wont. Yo pa gen wont. Si yo te gen wont, gade lè lapli tonbe ki fòs fatra, ki fòs dlo ki genyen an Ayiti. Gade fòs moun andan peyi a k ap mande, mandyan, moun k ap dòmi nan lari, timoun k ap sesi sela ba. Nèg yo son pou yon sèl bagay y ap lite sèlman pou pòch yo. Gen yon pakèt timoun Site Solèy. Gen yon pakèt timoun sou Channmas. Mezanmi gade kijan peyi a fin kraze. Peyi a tèlman ap kraze, menm ti avyon ap tonbe. Ti avyon ap fè, ti avyon ap fè, m kapab di aksidan, kolizyon avèk kisa, avèk machin. Frape motosiklèt, tiye moun. Pa serye sa. Fòk nou fè eleksyon pou nou netwaye peyi Dayiti. Peyi Dayiti mande yon netwayaj. Netwayaj pou nou retire nèg sa yo pou nou mete dirijan ki ka dirije. Paske se sa k ap mennen nou sou ray devlopman. Bon, nou p ap mande pou Ariel ale kounye a. Sèlman n ap mande Ariel pou Ariel fè eleksyon nan peyi Dayiti. Lè l pa fè eleksyon, kounye a la, ki jan peyi sa ap kontinye mennen la? Nou panse se li serye? Pou yon pakèt, pou n ap pase mizè konsa nan peyi a? Alò nou wè, gen yon pakèt moun ki ap viv anndan peyi a. Moun sa yo se moun ki ta merite anndan penitansye nasyonal. Se moun ki ta merite fèmen dè bawo. Pou y al rann sa yo te fè. Men avèk ki lajistis w ap fè l? Pa gen lajistis. Mezanmi silvouplè pataje videyo a pou nou. Avèk pataje ou pataje ou bay yon ti videyo a like, ou pèmèt lòt moun wè l tande videyo a, tande kisa n ap pale. Tande kisa nou gen bezwen e moun nan gen moun ki ta renmen mete men pou l ede peyi a tou. Men sa k fè l pa ka met men pou l ede peyi a. Li pa jwenn. Alò pataje videyo a silvouplè. N ap salye Roody k ap tande nou depi Lafrans. Epi n ap salye kèk zanmi k ap tande nou tou Chili, Brezil, epi Repiblik Dominikèn. N ap di nou lajenès, nou p ap fè videyo a long, men n ap toujou pote ti videyo pou nou, pou fanatik nou yo tande, pou yo pataje videyo a avèk fanmi yo. Moïse Jean Charles, ou mèt te fè sa w vle, kontinye fè sa w vle. Nou pa bezwen jan de moun sa yo ankò. Lajenès la rejte nou. Pèp ayisyen an rejte nou definitivman. Bon, e n ap di mèsi avèk paske ou pral pataje videyo a. Mèsi tou paske ou gade l epi ou pral abòne avèk videyo a. Enben se te zanmi ou ki te pote koze peyi avèk ou ki se Rodrigue. Mèsi. N ap wè nan lòt pwochen videyo.